Bondye beni nou. E gras Bondye kouvri nou tout zanmi nou yo, tout frè nou yo, e espesyalman, e nou salye w dans le nom de Jésus ki kreye syèl la e ki kreye tè a. E nou salye w nan non moun lè l di wi e pèsòn pa ka di non, e lè l di non, pèsòn pa ka di wi, e lè l fèmen, pa gen moun ki ka ouvè, e lè l ouvè tou, pa gen moun ki ka fèmen. E nou salye w, nou salye chak lidè nou yo k ap tande nou nan lè sa a, e nou salye w nan non e Kreyatè nou an, ki se Jezi de Nazarèt. E fò n di w sa, nou pa santi nou tèlman trè trè byen. E moman yo nou vrèman, e m ta di fatige, men kanmenm nou trè byen. E n ap, jodi a se nou menm ki gen chans e pou n pataje yon ti kras lapawòl de Dye ansanm avèk ou. E nou salye frè Nesly, nou t ap tande l ap balanse yon kantik, Mèt atanti la tanpèt, e se terrible aksan. E nou salye w e ankò e nan lè sa a. Nou sèlman ap li de grenn vèsè nan 2 Timote, vè 3, 2 Timote chapitre 2 vèsè premye rive nan vèsè 3. E n ap li konsa nan non Jezi. E mete sa byen nan tèt ou. Nan dènye jou yo, tan an pral difisil anpil. Moun pral fè rayisab, y ap renmen lajan, y ap fè grandizè, lògèy ap vire tèt yo, y ap pale Bondye mal, y ap dezobeyi papa ak manman yo, y ap engra, y ap san okenn respè pou bagay Bondye. Kè yo ap di, y ap san pitye, y ap pale moun mal, y ap fè grandizè. Y ap fè gwo kòlè, y ap brital, yo p ap vle wè sa ki byen menm. Amèn. O, m ta li vèsè 4 la, y ap mòde an trèt. Y ap fè kòlè fasil. Lògèy va gonfle lestomak yo. Y ap pito plezi pase sèvis Bondye. Ke Bondye beni chak moun e ki t ap tande nou e nan moman sa. Seyè beni nou e nan ti tan n ap pase la. E mes frères et sœurs bien-aimés, aswè a, nou petèt ap kouri nan yon lòt tèks ankò. Nou vle pale w de e tan e kote l ap di ke tan an pral difisil anpil Men kòman tan an pral ye nan dènye jou yo. Men kòman tan an pral ye nan dènye jou yo, li di tan an pral difisil anpil. Apot Pòl ap di ke nan dènye jou yo, men kòman tan an pral ye. E atravè tèks nou li an, w ap wè li pale de 18 defo e ki kòman lòm prale. Men aswè a n ap sèlman di w ke tan an difisil anpil, men mèt tan an se Jezi. Tan an difisil anpil, men mèt tan an se Jezi. E malgre tan an difisil, aswè a, nou ta poze w yon kesyon, nou t ap di w kisa ou ka fè pou tan an e ki koreksyon ou ka pote antanke lidè e pou tan an, pou ramne moun, pou fè yo konnen e ke Dye te gentan di ke men kòman tan an prale, e nou menm antanke kretyen, nou bezwen rete. Amèn. Menm jan frè Nesly t ap chante pou l di mèt atanti lattanpèt. Tan difisil, ou bezwen rete sou brigad ou pou w tande bri twonpèt la. Aswè a, byeneme, si w voye je w nan 18 defo yo sot site la a, E si ou gade osi nan Matye chapitre 24, e k ap pale de lafen dè tan, ki kòman tan an prale, aswè a, mwen ta poze nou kesyon sa a, e nan kisa k rete menm? Kisa ou santi ki rete e pou Jezi, nan, pou Jezi retounen? Wi, kisa k rete menm? Kisa k rete? Kisa w santi? Amèn. Kòman w santi van ap soufle? Èske w pa tande? Èske w pa santi bri syèl la menm? Èske w pa gen revelasyon? Glwa a Jezi. Èske w pa gen revelasyon menm de tan an? Èske w pa santi a nenpòt kèl moman gon toubouyon k ka pase? Èske w pa santi sa? Aswè a m te ka di w kòman w santi eta sante espirityèl ou menm, kòman w santi l? Èske w santi w ap fè avans oubyen w ap fè bak? Aswè a, e sèlman, e n ap di chak lidè, èske w santi w ap fè bak? M santi, m konn jwenn de moun ki konn di m, bon, ann Ayiti, m santi bagay yo, e m te pi zele. E, kisa w santi menm k ap rale w? E kòman w santi eta sante espirityèl ou? E gen moun ki konn gen gwo tèt fè mal. Depi l gen tèt la, l gentan rapidman konnen kisa pou l fè. Men aswè a m ap di w, kòman w santi menm eta sante espirityèl ou, kòman l ye aswè a? Apot Pòl ap di, e nou wè, nou p ap plis baze sou defo yo e kòman lòm ap ye, men aswè a n ap di w, pa rapò de jan w santi e mond lan ye, Kòman w wè tan? Kòman w wè tan? Nan 18 defo sa, kòman w wè tan? Kisa w wè k rete menm? E kisa w wè k rete menm aswè a? Kisa w santi menm? Kisa w wè k rete? Èske w pa gen revelasyon dan anyen menm? Hein? Gon lè ke yo gen de bagay nou li, men nou pa ta nou pa t atann si se nan tan pa nou an, ou konprann, sa te ka fèt. Nou pa t atann ke si konbyen mwa nou pa t ap janm ansanm. Wè, nou pa t atann sa. E sa k fè tou, amèn, gen de pwogram nou konn fè, nou konn ap panse men tèl pwogram, men tèl pwogram m pral fè. Kote yo? A nenpòt kèl moman, ka gon toubouyon, paske tan an pa pou ou. Kisa w ka fè, mon frè? Gen moun ki konn fè pwogram tout ane nèt. Li fè yon pwogram tout ane a nèt. E aswè a m vle di w, pwogram nan se nan men Bondye l ye. Piga w gaspiye tan w. Viv jodi a kòm yon dènye jou. A nenpòt kèl moman nou di w ka gon toubouyon. Ki kòman w santi eta sante w? Èske w an mezi pou tande bri twonpèt sa a aswè a? Lòm, li pral fè rayisab. Lòm, li pral renmen lajan anpil. Lòm, li pral dezobeyi manman l ak papa l nan dènye tan an. Lòm pral san respè nan dènye tan an. E sepandan si w ap gade aktyèlman la, nou nan yon tan, men Bib la di l, e divizyon an, e l ap kòmanse anndan legliz, lidè ap denigre lidè, e mesye an jeneral m ap di nou, e aswè a, Nou bezwen kontwole nou menm antanke kretyen nan ki tan nou ye, nan ki tan nou ye. Gen moun k ap di, a nou nan dènye tan an. Men si w di sa, fò w ka ranje lavi w. Si on nèg ou vre ou di m nou nan dènye tan an, men si m nan dènye tan an, a. Fòk gon jan pou m mache. Menm lè mwa k pase yo, m te ka mache tout jan, men a gon jan pou m mache kounye a. Gon jan pou m mache kounye a, paske si m ap gade atravè e divizyon. E byeneme, n ap wè efektivman, w ap wè gon bagay ki antre la sistèm, si n ta pran, m ta vle chak lidè ou vle verifye sa pou w wè, e Gon bagay k antre fap la e sistèm teknyoloji k ap avanse e nou dakò l e nou renmen l. W ap wè nan sistèm evanjelik la l fè plis mal ke byen. W ap wè gen lidè ki te gen bon gras Bondye. E lè w ap tande yo, fò w kontan tande yo. Bon gras Bondye. E sistèm sa antre, w ap wè se yon sistèm, depi nèg la moute Facebook li pa konn sa pou l di. Denigre lòt, joure lòt. Ke Bondye beni w. Aswè a, sa ta mande pou m kesyone lavi m, piske Dye te gentan di sa, a, nan ki tan m ye? E m pa ka pa ka fè yo pa fèt, e fòk yo fèt. Bondye beni w. Bondye beni w aswè a. E yo pa ka pa fèt, byeneme. Nan Eklezyas chapit 3, li di, gen yon tan pou chak bagay. Dye fikse yon jou pou chak bagay. Gon lè pou w te fèt, gon lè pou w mouri, gon lè fòk ou plante, gon lè fòk ou rekòlte. Gon lè fòk ou kriye menm. Amèn, amèn. Menm si ou pa ta vle kriye, e fò w kriye, paske gon lè fò w kriye. Amèn. Gon lè menm si ou pa ta vle ri, men fò w ri. Se lè pa w pou w ri. Fò kè w kontan. Amèn. Paske Dye fikse menm yon dat pou chak bagay. E aswè a, nou ta di w, gon lè fò w fè yon bèl kay, gon lè tou fò kay la kraze. Amèn. Men, aswè a, an jeneral, m ap di w, menm lè tout lè pa ta lè w, men aswè a m mande s on lè pou w chèche Bondye vre. Paske, pou ki rezon? Gon lè ou te wè, lè sa e lè pou w jwe. Amèn. Lè sa se lè pou w jwe, m ka jwe nan levanjil la, m ka fè sa m vle, paske m pa t konprann bagay yo konsa. Men aswè a, nou ta di w nan refleksyon e fò w wè lè sa a li make danje. Lè sa a li make danje. Se yon lè pou moun fè fèt atansyon. Paske a nenpòt kèl moman ka gon toubouyon. A, aswè a pandan m ap pale la a. Alelouya! M pa janm konnen e mwen avè nou, nou ka pa janm rankontre ankò. Legliz ka ouvè, nou pa janm rankontre ankò sou latè. Men, m ap di w, aranje lavi w. Pase, m toujou di w sa, m pa konnen ki kote Kris li pral avèk mwen. E m di w, aranje lavi w. Aranje lavi w. E nou se pasaje sou tè sa. E si Kris, amèn, li ta frape pa pòt kè w aswè a, e ki kòman l ap jwenn ou? Ki kòman l ap jwenn ou? Ki kòman l ap jwenn eta lespri w, eta sante w? Ki kòman l ye menm devan Bondye? E ou gen dwa gwo, men ou pa an bòn sante. Amèn. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w k ap tande nou aswè a. Byeneme, aswè a li enpòtan pou w konnen tan, tan li, mèt li tan li ale. Aswè a m pa konn ki valè tan ou gaspiye deja. M pa konn ki valè tan ou gaspiye deja. Ou pa gon levanjil serye, men aswè a nou mande w se pou w pran men w. E levanjil sa a nou genyen. Nou mande w pou aranje lavi w. E se avè l nou sot Ayiti, e se avè l n ap tounen. Nou mande w pou aranje lavi w, paske w pa konn ni ki lè, ni ki jou. M pa konn konbyen jenn gason, jenn fi, amèn, k ap tande nou nan lè sa a. M pa konn ki valè tan w fè w ap gaspiye, men aswè a n ap di w, gon lè k pa pou ou. Gon jou k pa pou ou. Amèn. Ou ka gen gwo tit nan legliz la, men w p ap regle anyen. E si Dye ta leve kako legliz la? Amèn. Pou l ta wè valè magouyè ki genyen aswè a, nou mande se pou aranje lavi w. Gon jou pa pou ou. Sèvitè a di, m ap konte jou pou l vin chèche m, paske l vivan. Wi, m konnen l vivan. Amèn. Enkyetid mwen ale, m ap konte jou. Alelouya. Aswè a m ta di, chak òm de Dye, Kris ap konte jou. Pou l vin chèche nou. Amèn. Pou l vin chèche nou. N ap konte jou pou l vin chèche nou. Paske l vivan. Byeneme, gen de semans. Amèn. Gen de semans ki te fèt anndan w. Amèn. Ou pa dwe bliye semans sa yo. Gen de kote Kris sot avè w. Amèn. Ou dwe chonje sa. E pa sa pou w t ap remèt li. Amèn. M santi aswè a, m ap pale yon jèn gason ki rive gaspiye. Dye sot avè w twò lwen. E pa sa pou w t ap remèt li. E pa la pou yo ta wè w, mon frè. Kris ap konte jou. Jezi konte sou ou. Ou fè yo kwè nan ou. M ap konte jou. Amèn. M ap konte jou. Amèn. Si m te gen de mwa m ap gaspiye, aswè a, nou di w arete. Dye ka di w arete. Amèn. Dye, li ka di w arete. E lè l di arete, pa gon pa ou ka fè. Amèn. Depi Dye di w arete, e fren sèk, ou frennen sèk, ou pa ka bouje, arete. Gon jou pa pou ou. Aswè a, n ap di w, pa twonpe tèt ou, moun pa ka pase Bondye nan betiz. E sa ou seme, e li w ap rekòlte. Si w seme bon plant, w ap rekòlte, mon frè. E la fwa dènyè n te di w, levanjil sèvi Bondye, levanjil li gen de tete, youn dous, youn amè. E gon jou menm si ou pat vle ri e fò w ri. Gloire à Dieu. Aswè a. Aswè a kisa w ka fè? Kisa w ka fè devan Bondye? Amèn. Kisa w ka fè devan Bondye? Dye fikse yon tan pou chak bagay. Dye fikse yon tan pou chak bagay. Lavi a kout nan men w. Amèn. Nan Sòm 90, amèn, Moyiz ap di, 1000 an se tankou, amèn, yon jou. Amèn, wi, 1000 an se tankou yon jou. Amèn. Nan vèsè 12 la. Nan vèsè 12 la, l ap di, Montre nou pou nou pa bliye kijan lavi nou kout. Lavi nou kout. Anseye nou a byen konte nos jours. Amèn. Byen konte jou yo. Aswè a, byen konte jou yo. Byen konte jou yo. Aswè a, byen konte jou yo. Lavi nou kout. Frè m yo, lavi nou kout aswè a. Lavi nou kout. Lavi lòm kout. Lavi m kout, lavi w kout. Kisa nou ka fè? Kisa m ta bay pou m ta remèsye Bondye? Amèn. Si se lespri m ki pa fin pwòp, men mwen Seyè. Mesye, m santi aswè a pou m ta di nou, nou, piske nou nan tan li mande jounen jodi a gen de mesaj ki pa ka preche ankò. Kounye a se sou revizyon nou ye, e tchekòp pou k ta fè nan lavi moun, e tchekòp kòman lavi w ye, kesyon kòman w santi mouvman syèl la ye, kòman w santi, kòman w santi, amèn, si ta gon toubouyon, èske w santi, amèn, w ap vòltije, amèn, se sa yo pou n ta panse, amèn. Pou n ta panse, ki moun mwen dwe, amèn, kisa m te pran k pa t pou mwen, amèn, ki lavi m ap mennen, amèn, amèn, amèn. Yè m santi m t ap mennen yon lavi, m te gen de, twa, kat fanm, men jounen jodi a, m pa kapab, kòman lavi m ye, Seyè, men lavi m. Amèn. Kisa w wè anndan m, Seyè? Kisa w wè k te ka fè m pa ale si w ta vini aswè a? Byeneme, kite m di w aswè a, nan tan w ye la a, li make danje. Nan tan w ye la, chak lidè bezwen wè sa, tan li make danje. Tan li make danje. E tan li make se yon tan pou nou fè revizyon de lavi nou. Ki moun m ta achte kredi, m pa t peye? Èske w konprann? Se yon tan de revizyon li ye. Bondye beni w. Bondye beni w. Bondye beni w, gras Bondye kouvri w. E nou santi n ta ale toujou. Amèn. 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 Mande aswè a. Piske nou t ap pale de tan difisil, e Jezi k mèt tan, se Jezi k mèt tan. Se Jezi k mèt tan. E n ap fini pou n te di w, nou t ap pale w de eta sante w, kòman w santi eta sante espirityèl ou ye, si w santi gen de bagay pandan konfinman k antre anndan w. Gen bagay ou ka fè. Amèn. Pote l bay Jezi. Amèn. Pote yo bay Jezi. E n ap di w aswè a. Nou swete w. Nou swete tout bagay mache byen pou ou. Nou swete w gen bòn sante. Amèn. Nou swete ke lespri ou an bòn sante, ke nanm ou an bòn sante. Alelouya. E nou deklare sou lavi ou, menm si tout tan ou, amèn, menm si tout tan ou te pase anpil tan, amèn, ap mennen, amèn, gen de moun depi Ayiti, depi Ayiti, li t ap fè yon vye levanjil. E nou mande, ou pa konn ki valè tan ou rete, men aswè a, menm si ou t ap twonpe moun, men aswè a nou mande, se pou Leseyè rale men w pou regle de bagay serye, pou yo konte sou ou, amèn, pou yo konnen vre ou se yon òm de Dye k ap chèche Bondye, amèn. Si yon moun bezwen, amèn, yon konsèy vre, amèn, li konnen, amèn, li ka jwenn li nan men w, amèn. Se yon tan pou, amèn, menm jan Ebre premye vèsè 7, l ap di zanj yo tounen van e sèvitè m yo e des flammes de feu, amèn. Epi w ap mache, pandan n ap pale a, nou deklare l sou lavi w, amèn. Se pou w tounen yon flam de fe, e nan tan, amèn, ou pa ka senp, amèn. E si masonlòj, y ap chèche degre, amèn. Aswè a nou deklare, e pou chèche pwisans, amèn, paske se nan tan pwisans li ye, amèn. Se nan tan otorite li ye, amèn. Amèn, alelouya. Nou deklare sa, e pa yon tan pou w ap jwe, se yon tan, amèn, ou pa anpil moun ap chèche degre, anpil moun ap chèche kòman pou yo fè lajan, amèn, mal, anpil moun yo pran non Bondye pou yo fè lajan mal, men aswè a, nou di w, Se yon tan pou tou limen, amèn. Se yon tan pou limen, aflame avèk dife, de pou pale, amèn, e pou ekla dife ap sot nan bouch ou, paske li pa lè pou senp ankò. E aswè a, konbyen de sèvitè ki se yon flam de fe, e pou pawòl ou k fè dega kote w pa ka rive, epi pou pawòl ou ap geri moun. Gloire à Jésus. Ke Bondye beni w. Ke gras Bondye kouvri w. Ke Bondye beni w. Nou deklare sou lavi w aswè a ke w pa janm senp. Nou deklare sou lavi w aswè a, sa k ap fè w pè a se pou l tonbe devan w dans le nom de Jésus. E n deklare sou lavi w, amèn, menm si w t ap pèdi tout batay, men aswè a ou dwe genyen batay la. Amèn. E nou deklare e sou lavi w aswè a, ke Leseyè oryante w, ke Leseyè fè w konprann, amèn, mouvman tan, ke Leseyè fè w konprann, amèn, nan syèk sa a nou ye la, menm jan apot Pòl t ap di, ne vous conformez pas au siècle présent, mais soyez transformés par l'intelligence. Amèn. Amèn. Ke Leseyè beni w. Ke gras Bondye kouvri w. Piga w gaspiye tan w. Viv jodi a kon yon dènye jou. Jodi a kon yon dènye jou. Oh, ke Bondye beni w. Ou menm k ap tande nou. Nou mande se pou Bondye pase vizite w. Se pou Bondye pase wè w. Amèn. Se pou pran sant Bondye. Amèn. Nou deklare se pou pran sant Bondye. Amèn. Se pou gou Bondye ret nan bouch ou. Se pou gon foli. Amèn. Nou deklare se pou gon foli. Foli w genyen, se, amèn, se si yon toubouyon ta pase, epi pou, amèn, si yon toubouyon ta pase, epi pou di, amèn, Jezi, mwen te pwomèt ou, men mwen Seyè, amèn, alelouya. Aswè a, nou deklare ke ou toujou swaf Bondye nan lavi w. Ke Bondye beni w. Bòn sware. Bòn sware nan de pla men Papa Bondye e Toupisan. Bondye beni w. Amèn. Konnen ou pa ka fè anyen pou tan. Tan difisil. E mwen menm avè w pandan tan li difisil, nou bezwen fè anpil pridans. Nou bezwen priye plis. Nou bezwen ret sou jenou nou plis. Byenneme, Bondye beni nou. Gras Bondye.